Mesye, an nou fè lapè non. An nou mete tèt nou an viv ansanm non mesye. Imajine, lè nou kenbe yon bò peyi, nou kraze, nou kenbe, kòman ta di, peyi Dayiti, nou kraze l nan sans sa, Leta peyi m yo. Nou detwi, n ap detwi lavi ti inosan, detwi lavi, paske depi n ap tire inosan ap pran. Chak vire tounen, de seri de bagay ap pase, manman pitit ap rele anmwey, e gad, imajine w nan Sendomeng tou, menm penpenp lan. Wi se vre, Ayisyen nan Sendomeng pa nan kouri, pa nan kout bal anba men bandi, men n ap viv nan menm sitiyasyon ansanm avèk Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, sitiyasyon Ayisyen Sendomeng avèk Ayiti se menm konplike, imajine nou. N ap kraze peyi pa nou an, viv ansanm mwen yo. Peyi pa nou an, n ap kraze l. Epi ankò, tout rezo sosyo ap wè l, tout peyi lemond antye ap wè l. M ap vini. Tout lemond antye ap wè l, tout rezo sosyo ap wè l. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Y ap gade, yo wè nou, nou pa gen tèt ansanm pou nou viv. Yo wè menm nou menm nan ankò, k ap manje chen manchen. Nou menm yo pral ban nou yon bon rega? Non, Panyòl p ap janm ban nou yon bon rega. Imajine w, nou gen peyi nou pou nou viv. Imajine w, mesye, viv ansanm mwen yo. Si nou rele tèt nou viv ansanm, nou konn sa viv ansanm vle di. Otorite leta peyi m yo kapab, men si yo ta vle fè yon bon viv ansanm vre, se nou menm ki pa bay opòtinite a. Mesye, imajine nou, panse avèk 9 mwa nan vant yon manman pote nou. Panse avèk mizè yon manman pase nan lavil Kwabosal, toupatou ap vann ti sirèt, ti zoranj si, ti piman dous nan mache Bouklin, nan lavi nan Kwabosal pou l ba nou lavi pou nou rive jounen jodi a kote nou ye a. Si an menm tan tou, yon manman ta anvi fè l pou pitit li tou, nan menm peyi pa l, menm jan tout peyi ap fè l, avèk pwòp tèt yo ankò, yo mete ansanm, yo mete viv ansanm lakay yo, y ap fè l. Kevin! Yo mete nan tèt yo, y ap fè l, ou konprann? Se menm jan tou, nou bezwen l tou lakay nou tou. Nou bezwen viv la tou lakay nou. Nou bezwen viv ansanm nan lakay nou tou. Imajine w, Ayisyen nan Sendomeng ap kouri pou imigrasyon. M ale pral twalèt. Ban m men w. Eskize m wi si nou tande mo twalèt repete nan kòman ta di a, nan videyo sa. Tanpri fè mesaj la mache pou mwen, pataje l, fè l tonbe nan zòrèy otorite m yo. Paske jan bagay yo ap dewoule la pou Ayisyen, li pa bon mezanmi. Nou bezwen viv. Imajine w, men, gade bèl diri. Gade jan peyi a bèl. Gade. Gade jan peyi a bèl. Gade. Èske nou wè bèl ti van, bèl ti lanati k ap pase nan peyi Sendomeng, k ap byen vante? Gade diri sa yo, kiyès ki fè yo? Ayisyen ki fè yo. Hein? Pye bannann sa yo, kiyès ki plante yo? Ayisyen ki fè yo. Sa k fè nan peyi pa nou, nou pa ka fè l. Nou pa ka mete viv ansanm nan lakay nou fè l. Mesye viv ansanm mwen yo. Manman kòd trip nou pa kapab ankò. Papa mizèrikòd nou pa kapab ankò. Paske se menm nasyon an nou ye. Menm jan yon manman pote nou 9 mwa nan vant pou l mete nou sou tè al fè nou edikasyon nou. Wi, wi. Li pou l fè edikasyon nou. Se menm jan tou, yon manman anvi fè pou pitit li tou nan peyi l. Nou bezwen viv, nou bezwen viv. Ayisyen nan Sendomeng, Ayisyen Ayiti bezwen viv, yo bezwen sispann kouri. Ayisyen nan Sendomeng yo tou bezwen viv. Sa ki aletranje yo bezwen viv nan peyi yo. M pa gen pwoblèm pou nou fè m sa ki mal, pou nou detwi m non. Men yon sèl bagay, m ap priye nou an gras, de nou pa fè fanmi m mal, men m m pa gen pwoblèm pou m mouri akoz de mesaj sa yo mwen, videyo sa yo mwen fè a. E m voye a tou, se non nou m mansyone. Imajine nou, ban m fè nou yon ti reyalite. Gade bèl bannann. Gade, gade jan peyi a pa gen fatra ladan l. Gen kèk ti fatra. Kiyès ki fè l? Kiyès ki mete tèt ansanm pou ki fè l? Se pa panyòl avèk panyòl. Lòt peyi, nou menm otorite leta m yo, lè nou rive nan yon peyi, nou wè peyi a byen bèl, byen santi bon. Yo ki mete tèt ansanm pou ki fè l. Se menm jan an tou. An nou sispann kraze peyi nou an, an nou sispann bouskile peyi nou an, an nou mete tèt ansanm tou pou nou ka delibere peyi nou an. Delivrans peyi nou an se nan men nou li ye. Ou konprann? Delivrans peyi nou an se nan men nou li ye. Kounye a la m rive guys, m pral dèyè timoun lekòl. Peyi nou an se nan men nou li ye, se nou pou delivre peyi nou an. Sa nou fè, sa nou te gentan fè yo, lajan ki nan men nou yo, pou nou ka bouche tou nou, pou nou ka leve wont nou devan lòt nasyon. Nou leve wont pèp ayisyen, pèp ki anvi viv lakay yo, nou leve wont yo mezanmi. Mesye viv ansanm mwen yo. Paske tout ayisyen bezwen viv lakay yo. Bezwen sipò nou. Lajan nou te gentan, lajan nou kidnape moun e nou gentan kidnape nou, nou tiye moun, nou boule nou bagay la. Lajan sa yo, menm jan ayisyen ap kite peyi yo pou vin chache lavi nan lòt peyi, se menm jan an tou, ayisyen an ka travay nan peyi l tou, men nou pa bay opòtinite, otorite m yo. Nou pa ba yo opòtinite pou yo viv nan peyi yo, n ap fè yo kouri anba kout bal, sa yo p ap itil nou anyen. An nou pran zam sa yo pou nou itilize e pou nou pwoteje tèt nou ankò ansanm avè l. Se pa pou nou fè nou viktim ansanm avè l, se pa pou nou fè nou kriye ansanm avè l ankò. Paske sa p ap mennen nou yon kote. Lajan te gentan pran yo, an nou pare peyi a ansanm avèk li. An nou mete travay ladan l, menm jan lòt peyi ap fè pou peyi yo, ap mete bèlte nan peyi pa yo, pou yo viv. Lè konsa, nan nou chache respè bay tèt nou, nou gen respè bay tèt nou, nou gen moun k ap veye nou. Men lè nou lage sanzabri konsa, chak Ayisyen, yon panyòl fè yon mechanste, chak Ayisyen, yon lòt nasyon detwi, sa rete konsa, nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Bagay sa li lè li tan pou l fini. Nou gen rele, nou gen reponn, men yo pa sousye de nou. Paske Ayiti gen Leta. Ayiti gen Leta. Ayiti gen gouvènman. Kote yo? Èske ou pa tande kri malerèz yo, malere yo? Èske nou pa tande kri timoun yo k ap rele nan lari a? An nou sispann kraze brize. Lajan sa yo n ap pran n ap kraze brize Ayiti a, nou mete lekòl ladan l. An nou retire timoun yo deyò a, mete yo anndan pito. Nou ouvè lekòl, lopital, paske nou bezwen sa nan men nou. Nou bezwen yon lè pou nou respire. Li lè li tan pou nou retire tèt nou kote nou ye a, mezanmi.